dwa a chak sitwayen, kòman pou yo fonksyone, kòman pou yo viv, kòman pou peyi a dirije, ki rejim politik, ki aksyon politik. 36 an depi lò, konstitisyon sa a pa janm aplike. Chak gwoup moun ki vini, yo pran atik ki bon pou yo ladan l lan e yo entèprete l nan fason pa yo, epi yo pyetine rès la. Answit, yo rive answit eseye amande l. E amandman an, nou konnen tout kakofoni, tout dezatikilasyon ki fèt nan konstitisyon 1987 la. E konstitisyon an te di li menm, pou yo amande l, men kòman. Pou yo chanje l, men kòman. Kidonk, Emèjans Patriyotik antanke estrikti politik ki pran nesans apati de konstitisyon sa a, de sa k di ladan l, nou menm nou tyeke pou nou defann li. Pou nou non sèlman defann li, mande pou ke Leta pran responsablite l. Non sèlman fè aplike konstitisyon an, men tou anseye konstitisyon an pou chak grenn Ayisyen konnen l kòm batistè yo, kòm manman l. Konstitisyon an 36 an, li genyen plis ke 9 sesyon palmantè ki pase. 9 lejislati pase. Yo pa janm entèprete, fè yon lwa entèpretativ pou okenn atik nan konstitisyon an. Sa vle di, li rete antye. Yon prezidan, yon premye minis, yon minis, yon palmantè, li li atik la epi l entèprete l jan l vle. Li deside jan l vle. E se sa, wi, ki mennen anomali a. Pa egzanp, gen yon enstitisyon anndan konstitisyon an, se li menm ki mennen demokrasi a, ki ranfòse demokrasi a, ki travay pou demokrasi a pran pye, se atik nan atik tranzitwa yo ki di yon konsèy elektoral pèmanan ki pèmèt jan konstitisyon an mande l, eleksyon yo pou yo fèt a tan, a lè, pou pèmèt nou ka rete nan sistèm demokratik. Enben, chak prezidan k vini, yo pa janm fè eleksyon yo a tan. E chak eleksyon yo fèt, yo kreye kriz. Kounye a, lè Jovenel vin eli prezidan, li eli an reta, sa kreye yon kriz, e Jovenel pa t janm fè eleksyon. Li pa t janm mete yon konsèy elektoral, kidonk jounen jodi a nou nan fonksyonman yon peyi ki dan lanachi gouvènman.